Bonswa tout moun, se avoka Bianca. M se yon avoka imigrasyon Boston. Mwen ede imigran nan tout lemonn pou yo antre Etazini, pou yo viv. Mwen ede kliyan mwen yo jwenn kat rezidans. Mwen reprezante yo nan depòtasyon. Mwen ede yo aplike pou azil avèk yon bann diferan kalite dosye imigrasyon mwen fè. Si nou ta gen kesyon sou dosye imigrasyon nou, nou mèt rele ofis mwen nan 508 942 74 97. Epi si nou pa Etazini, nou mèt rele mwen nan WhatsApp oubyen nou mèt voye yon voice pou mwen nan WhatsApp. So mwen swete ke ou bon, m swete ke ou menm avèk fanmi ou nan bon sante kounye a avèk tout sa k ap pase avèk kowonaviris lan kounye a. Nou swete ke nou ka rete lakay nou pou nou ka nan bon espri. M swete ke tout va byen. E sou kont Bondye pou nou kite sa kounye a, paske nou pa ka kontwole sa k ap pase an, men nou ka kontwole kijan nou panse de sa k ap pase an. So m swete ke ou menm avèk fanmi ou, nou gen bon sante, nou rete lakay nou, nou safe, tout bagay byen. So, gen yon pil moun ki te mande m kesyon de kowonaviris lan, espesyalman paske kowonaviris lan e kòmsi tout lemonn just vin stop kounya. So, gen yon pil moun ki panse ke imigrasyon stop tou. So, te gen yon pil moun ki te mande m kesyon de sa k ap pase avèk imigrasyon, sa k ap pase avèk dosye moun yo. So, m te vle fè videyo sa pou m te pale avèk nou, pou m te ka di nou, pou nou pa enkyete ke imigrasyon ap travay toujou, imigrasyon ouvri toujou. E jis, gen diferan ajans imigrasyon, men yo tout ap travay toujou. Imigrasyon ap kontinye pran moun, mete yo nan prizon imigrasyon, e sitou kounye a yo konnen anpil moun ap travay lakay yo kounye a. So, imigrasyon ap toujou kontinye ap travay, ap kontinye ap pran moun. Si yo konnen ke ou la, ou nan peyi an ilegal, epi yo konnen ki kote ou ye, yo ka vin lakay ou pou yo pran w toujou. So, imigrasyon ap travay toujou, kòt imigrasyon yo ap travay toujou, moun ki gen dosye nan kòt imigrasyon la toujou, jij yo ap tande dosye yo nan kòt toujou, epi USCIS ap travay toujou. USCIS, yo pa ouvri kounye a, tankou si ou te bezwen ale al pale avèk yon moun an pèsòn pou ale fè yon randevou, al pale avèk yon moun nan USCIS an pèsòn, yo p ap fè okenn randevou an pèsòn jis pou 7 avril, men si ou gen yon aplikasyon pou aplike, si pa egzanp ou antre Etazini avèk yon viza touris, epi viza pral fini, ou ka aplike pou fè yon ekstansyon kounye a. Ou ka di ke ou pa ka retounen nan peyi w lan akoz de kowonaviris lan, ou kole Etazini, men viza w lan pral ekspire, ou ka aplike pou yon ekstansyon epi ou ka fè sa online tou. Si w konn, si w ka fè sa, si w vle fè l pou kont ou, ou ka fè sa online, oubyen si nou bezwen yon moun ede w, m ka ede w avèk sa non plis. Si ou se yon moun ki genyen DACA oubyen TPS sitou, paske nou konnen ke DACA kounye a devan Kòt Siprèm nan, yo pral fè yon desizyon sou li avan fen jen. So, pou anpil moun ki gen DACA, avèk nou deja konnen pou TPS, TPS pral fini 4 janvye. So, pou moun sa yo sitou, si nou konnen ke nou gen yon lòt benefis imigrasyon ke nou ka aplike, pa egzanp, si nou gen yon moun nan fanmi nou ki ka fil pou ka jwenn yon kat rezidans, nou dwe kòmanse fè sa kounye a, paske statis nou ka fini avan fen janvye ane pwochèn. So, imigrasyon ap toujou travay, so e pa kounye a pou nou pa travay sou dosye pa nou tou, paske imigrasyon ap fè sa l vle fè. Nou deja konnen avèk prezidan nou genyen, avèk administrasyon nou genyen an, yo pa renmen imigran, sitou imigran nwa, epi e pa sèl imigrasyon ilegal y ap eseye sispann, yo bezwen, y ap menm eseye stop imigrasyon legal tou. Nou deja wè kisa administrasyon an fè pou tout ane sa yo nou gen prezidan sa, nou deja wè kisa gouvènman an fè. Menm nan ane sa, nou deja wè avèk travel ban yo, avèk, nou deja wè avèk nouvo lwa chaj piblik lan, nou gentan wè kijan gouvènman an ap eseye fè l pi difisil pou imigran ka jwenn viza avèk kat rezidans, bagay konsa. So, kounye a ki pi bon lè pou nou kontinye ap travay sou dosye imigrasyon nou, paske nou deja wè ke lwa imigrasyon yo, e pa pi fasil y ap vin pi fasil. Se pi difisil y ap vini. Nou pa konnen ki lòt bagay prezidan sa ka voye fè bagay yo pi difisil. So, pandan lwa yo yon ti jan kalme kounya, e lè sa pou nou kòmanse ap aplike. pou aplikasyon imigrasyon nou yo, si nou ka voye yo kounya. Epi yon lòt bagay tou, paske te gen moun ki te gen entèvyou an mas avèk avril, moun sa yo, imigrasyon pral ba nou yon lòt lè pou ale nan entèvyou. Men pandan se tan, gen moun k ap kontinye aplike pou kat travay, kat rezidans, bagay konsa kounya. So, moun sa yo pral gen entèvyou yo byen swit. Byen, p ap gen okenn pwoblèm avèk entèvyou pa yo. Men si w tann jis lwen pou al aplike, sa pral vle di ke ou pral tann plis tan toujou pou anvan yo ba ou entèvyou, anvan yo ba ou kat rezidans ou, kat travay ou, bagay konsa. So, si ou gen kat travay ki pral ekspire, kòmanse fè aplikasyon anvan l ekspire. Si w la Etazini avèk yon viza ki pral ekspire, ou pa ka retounen nan peyi w lan akoz de kowonaviris lan, kòmanse aplike pou yon ekstansyon kounya, pou pa gen okenn pwoblèm avèk imigrasyon paske ou rete nan peyi an toujou. Si imigrasyon te voye yon lèt pou ou pou reponn li avan kèl lè, kòmanse kontinye avèk sa toujou, kontinye travay sou lèt sa pou ka voye repons lan pou imigrasyon alè. Epi, jan m te di nan lòt videyo, frè imigrasyon yo pral monte. Kowonaviris lan pa di ke frè yo, e pa kòmsi akoz de kowonaviris lan, frè yo p ap monte toujou. Epi mwen kwè ke kounya imigrasyon ka ize kowonaviris lan pou plis prèv pou ki rezon ke yo bezwen frè yo monte, paske imigrasyon ka di ke yo, kounya akoz de sa k te pase avèk kowonaviris lan, ki fè prèske tout moun fò yo travay lakay yo, imigrasyon ka di ke akoz de sa, fò yo monte frè yo pou yo ka gen plis kòb, pou yo ka gen plis bagay teknoloji ki ka pèmèt yo travay lakay pou sizanka yon bagay konsa ta rive ankò. So, imigrasyon ouvri toujou, y ap travay. Wi, ou konnen avèk kowonaviris lan, li chanje kijan moun ap travay kounya. So, pa egzanp, mwen menm, m p ap gen okenn meeting an pèsòn jis pou vè zòn me konsa, paske tankou gouvènman nan Boston kote m ye an, yo di tankou pa egzanp, lekòl pa ka reouvri jis pou 4 me. Gen anpil biznis ki pa ka ouvri pou yon ti tan tou. So, pou kounya, pou mwen menm, avèk fanmi mwen, pou m ka pwoteje mwen menm avèk fanmi mwen, mwen p ap fè okenn entèvyou, okenn meeting, okenn bagay an pèsòn jis pou me. Men sa pa vle di ke m pa ka still kontinye ede moun, paske menm avan m te gen ofis mwen, ofis avoka mwen, mwen te ede moun san ofis, mwen te ede moun, mwen te pale nan telefòn avèk moun, mwen gen anpil kliyan ki pa menm Etazini, ki pa menm Boston, m pa janm rankontre avèk yo an pèsòn, nou pale nan telefòn, nou fè konferans videyo, tankou jan m ap pale avèk nou kounya. So, mwen still ka ede moun, menm si yo pa Boston, menm si m pa wè yo an pèsòn. So, m ka konnen, so m ka wè tankou imigrasyon ka di akoz de tout sa k ap pase an, yo bezwen frè yo monte paske yo bezwen plis teknoloji ki ka pèmèt yo fè travay yo nenpòt kote. So, e sa sèlman m te vle pale avèk nou jodi a. Mwen swete ke ou byen, m swete ke ou menm avèk fanmi ou, nou nan bon sante kote nou ye a. M swete ke nou ka rete lakay nou, ke nou pa gen yon travay ki di ke fò nou ale andeyò nan travay lan. Men, menm si nou gen yon travay konsa, m swete ke nou safe, m swete ke nou oke. Epi, annik n ap just kontinye priye pou sa k ap pase an, paske nou pa ka kontwole sa k ap pase kounye a, se sèl nan men, pou nou just lage l nan men Bondye, epi pou nou wè sa k ap pase apre sa. So, si nou ta gen kesyon sou dosye imigrasyon nou, nou mèt rele ofis mwen nan 508 942 74 97. Si nou pa Etazini, nou ka voye yon mesaj pou mwen nan WhatsApp, oubyen ou ka rele m nan WhatsApp, ou ka voye mesaj pou mwen nan WhatsApp si ou ta vle fè yon konsiltasyon avèk mwen. Kounye a, m ap ofri konsiltasyon gratis jis pou 1ye avril. So, si nou gen yon kesyon sou dosye imigrasyon nou, nou mèt rele ofis mwen pou nou fè randevou pou nou genyen yon konsiltasyon gratis. So, m swete ke videyo sa a te ede nou avèk enfòmasyon. Te gen anpil moun ki te mande m kesyon sa yo, so m te just vin fè videyo sa byen vit. Silvouplè, ou mèt pataje li avèk zanmi nou, avèk fanmi nou, si nou konnen okenn moun ki gen kesyon sa yo. Epi apre sa, m swete ke nou rete nan bon sante, epi m ap kontinye priye pou ou. Mèsi. Pase yon bon jounen.